Bonjour, toutes amies, c'est pour mon nous toutes. C'est pour Saint-Esprit. L'Esprit, l'esprit parole, bon Dieu vivant. L'Esprit, l'Esprit Seigneur Jésus-Christ, c'est pour lui venir posséder nous dans une façon extraordinaire, si tellement que compréhension nous les dépanons. vin mache plen volante bontse vipa. Paske si tout bagay sayo revye sou la vipa ou, ou ap tounen yon moun a kek kontan sou la dey. Nou pasetet nou kom se nou yon moun ki kon chwazi kek bagay dapre goupano e pafwa nou pa vle pren desisyon dapre jen bontse. I yon pi moun ki deja pran desisyon erè. Men mwen vle pataje nou, pataje avèk nou jodi ya, yon mensaj jodi ya, ki soti nan pawol bonti ya, yon mwen kwe ki mensaj sa a, va ede an pi moun. Komprende? I se pawol sa a, ki bonti te touche mpou mwen pratike l. I se menm pawol ki mwen pataje avèk, tout evèk,

não vai na tentação. Mas na terceira vez, um detalhe especial que o Mestre dans na Evangelho 4, et puis verset 5, que diz assim, preste atenção, isso é um un muito interessante. Ele escreve assim, Satan menel... Ça dire que Satan dizer que jésus, e um que o yon sel kou yon sel kou li moutre l, tout peyi ki sou la ter pretey atensyon tekst piblik sa se interesan pil yi vo la pen nou medite nan li li ekri satan menel e um <tutu -se> coté que que anuou que o, <tutu> e um selco sabe o dizer que naí uma forma très vite très très rapide satânte tem um jésus, jesus e um bagaí que aparentemente tem um bagaí bom compreende <tut> <Sim, non>. mas você <tut> tem <'était> um <une> piège <tut> que satânte esse fazer jesus tombê compreende <tut> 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 satânte tem um três jesus yon Paul Bondier dizi, te moutre tout peyi ki sou la ter satan li ekri, yon sel kou satan moutre jezi tout peyi ki sou la ter i, i se kon sa ki satan tra la kon tout moun ki sebi Bondier se jo si satan te tante jezi defwa li pat kapab pe pa jezi tombe Men nan toazem fwa, li te montre tout peyi sou la tèr. Komprende se sa? I satan te dil konsa tou. I map ba ou tout pouvwa ak tout richèz peyi sa yo. A, ah, mes amy, gen yon am pil moun ki deja tombe nan tentasyon sa. Paske gen yon pil moun ki nan yon sel kou. Satan te tante yo konsa, yo, yo de tombe. Kit a trave plezi, kit a trave egzijans la che pa yo, kit pou respekte yon rev yo personel, gen pil moun ki deja me preze sent espri pou profite l'espri yon mond lan. Paske tout sa ki satan vle, se fè nou mache, se...

não é para o Bom toda bênédiction e uma vida em quantidade, cepa. Tout suite. foco, nous, participar. cepa. Comprende? Pandando n'a fait face um problema. Malgré banou la n'a fait face problema. Mas, o que está que nós? que nan tekst biblik sa, sa tan lanse yon panse, yon ide, paske li ekri kon sa, yon sel ku, yon sel ku, sa vle di, yon batje, komprende, yon batje, sa tan lanse yon mouvel ide, yon panse, i gen yon, an pil moun ki meprize gloa bondi ki meprize prezans bondi ki se sent espri pou yo vin profite gloa mond lan mes amigye an pil moun ki ki lage ki lage premye reme i yo deside Mache dapre prinsip mondman. Komprende? Paske yo vle fe exijans la che yo plezi. Mis ami, tout zami yo, Satan, Satan pa jam parete devan nou ak yon un... ak yon mouve aparans pou moun ki kretien satan paret devan nou a travè panse, bon diè fè kon sa tou se sa ki te revè avèm nan telotan le jezi te dim ki, ki sa ki ta servi mwen vin genyen le mwen an ti esi mwen ta peti nan mwen se so, ti si nan moun man ki jezi te dim kon sa alem te komanse reflechi sou la vi pam E não ter começaram a viver bem. Mesmo coisa, viver é justiça. Mesmo situação, même Tem que di, ah a oportunidade. E isso meus amigos. Tem que na situação com sa. E Satan não um

li automatiquement, en même temps qu'il vient mépriser Paul, bon Dieu, il vient mépriser la vie qui pape jamais finie. Comprends? Parce que si on monde comme ça, li peut aller, il dans l'éternité lui un bon Dieu. en nous mourir, il faut que nous décidions qui est-ce nous voulons servir. si bon Dieu, qui vrai Dieu, soit bon Dieu Abraham, Isaac, Israël, au soir, Si nou vle, se vi, tout fo di ki soti nan Satan. Komprende? Ekziyon che sa chepan, ki fè Satan plezi. Komprende? Paske Satan toujou kontinye, mette devan nou, anpil mechansite, anpil peche, anpil bagay re. A, mizami, mwen vle, ban nou avetizman, sotout bagay sayo. Peut-être Paul saa a ouvrir les départs pour pas prendre risque respecter la vie éternelle parce que il écrit que Satan mène Jésus d'un côté qui ou comprends ce ça E um Céu que limitre limitre Jesus tout todo o país que está na amis Meus amigos, se te fez com isso com Jesus, Satan fez com isso com nós todos. Mas no veja-nos, peça-nos todas as mãos para não dans tentação. Compreende? Para para nós a batalha de uma forma correta, Y nou vin presye la vi ki pap Jean Finian. Bon diye vle sove tout moun. Men bon diye selman kapap. Men bon diye pa sove nou. Kamen bon diye sove nou atrave pa wali, atrave direksyon li. Atrave nou otorite ki gen nanon de Jezi. Bon diye te ba nou sent espri pou nou presye el. Pou nou veye tet nou. Komprende? Pou nou pa tombe nan tentasyon nan piyej satan. Li ekri, yon sel kou, Satan moutrejezi tout peyi ki sou la ter. E se sa ki Satan vle fe kont nou. Se jousi. Reflechi sou tout bagasay yo, me zanen. Komprene? Evalye tout sa ki bonize diyo atrave pawol sa. Li ekri, Satan menejezi yon kote ki ou ou Satan te menejesi e o levou. E um cote que o ou. Ali não o Espírito Santo que deu. espírito que te que temenjesi, não desé, nem Satan que te menejesi e um cote que o ou e um cerco rápido. Não um bat, não boatie, não boatie. Satam te Jesus, todo país que sou a terra. Pois aí fez Jesus tombei na logé. Agora decide aí agora. Eske konpaseman pou la, gen an pil moun malerezman, gen an pil moun ki manke paske yo pa gen bon kompren, piske yo, yo pa kompren gen, tre bien, bien parol bon zir, paske manke sou yo zam bon zir, yo tombe ate devan dotasyon sa. Mè mè zami veye tèt ou respekte la vi ki pape Jean Finian paske nan nou gen an pil valè. Komprèn? Ni tout lò, tout richè sou le mond, gen valè plis pase nan nou. Pa gen okè lò sou le mond, pa gen okè trezò sou le mond ki se plis pase nan nou. Se pèt sa ki bon dize te ban nou Jezi pou li moure nan plas nou pou li ban nou la vi ki pape Jean Finian.